Salut tout moun, byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Jan w wè nan tit la nou fin pale w de MHD ki te nan prizon, men jounen jodi a ki libere. So, si w renmen ide a, kite yon like pou nou, epi si w se yon nouvo moun k ap gade videyo sou chanèl la, abòne. So, n ap di w gad videyo a jiska lafen pou w ka konn plis bagay de MHD, kòman l te fè nan prizon, plis bagay sa yo. N ap di w al follow n sou Instagram, epi al j'aime paj Facebook nou an, konsa w ap ede n avanse avèk chanèl la, w ap yon manm chanèl la, w ap yon moun ki ede nou tou avanse avèk chanèl la. Gad videyo a jiska lafen. C'est comment là? C'est bon ou quoi? C'est bon ou quoi? Attends, laisse-moi dire, Ça va ou quoi? Exact, ouais, je vois la vie de ma mère. Ouais. Ça va ou quoi? Non, mais c'est mis après toi. Se konsa fanmi MHD avèk zanmi l te resevwa l lè l te fenk sot nan prizon an. So, se enfòmasyon sa ke n te pote pou ou. Mèsi paske ou te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou nou. Tchaw, n ap tounen ankò pou yon lòt videyo.